Ayiti. Ayiti cheri. Nan tan lontan yo te rele w la perle des Antilles. Men jodi a ou fin depafini. Yon peyi ki fin pèdi pi gwo richès li, ki se jenès yo k ap pati al chache lavi nan lòt peyi. Ayiti, premye pèp nwa lib, menm jan nou te goumen pou te chase kolon blan ki t ap fin toupizi n, yon lòt fwa ankò nou ka mete men nan men pou nou rekonstwi peyi n. A wi, jan w tande l la, Bobo Cho pral frape ankò, dimanch 26 jiyè, avèk yon gwo deba sou peyi nou Ayiti, kote nou pral pale de Ayiti ki fin pèdi pi gwo richès li, ki se jenès yo k ap pati al chache lavi nan lòt peyi. Wi, kisa lòt peyi yo ofri ki Ayiti pa ofri? Ki diferans nou ka fè antan jenès yon lòt peyi avèk jenès k ap viv ann Ayiti? Ebyen, dimanch 26 jiyè, n ap tann ou, tout moun, sou gwo deba sa a, kote n ap gen avè nou jèn ayisyen sa a, Edboy, ki ap viv an Repiblik Dominikèn depi plizyè ane, ki pral pataje opinyon l avè nou sou sijè sa a. Nou menm ki ta renmen tande deba sa a, ou menm ki ta renmen bay avi w sou deba sa a, n ap di w men kòman w ka fè sa. W ap vini dimanch 26 jiyè, gade videyo a, like videyo a, epi nan kòmantè yo, ou pral pataje opinyon w avè nou sou deba sa a, paske li konsène nou tout. Nou tout se pitit tè a nou ye, nou tout se pitit Ayiti, nou tout gen opinyon pa nou, nou tout gen ide pa nou. Vin bay opinyon pa nou, paske nou konnen opinyon pa nou, se la nou ka pase l, anndan Boubre Show. Nou pa fè emisyon pou star, nou pa fè emisyon pou atis, men nou fè emisyon pou tout moun. Anndan Boubre Show, pa gen sipèsta!